Until next time, keep having a blast behind that camera. Cut. Hey everyone! Today we have an exciting tutorial for all you photography enthusiasts. Bonsoir tout moun. Byenvini nan nouvèl videyo jodi a kote nou sot wè li nan deskripsyon an deja, kidonk m vle pale nou de Filmora, yon lojisyèl kap ki pral vrèman itil nou jèn pwodusè nou yo. Premyèman, banm prezante mwen, mwen se Lovensky Payan, jèn video maker, filmmaker, kidonk kap goumen pou yon dream. Jan m te gentan pwomèt nou deja depi kèlke jou de lojisyèl sa k ap vrèman itil nou pou debitan yo, pou beginner yo. Kidonk, yon lojisyèl ki prèske gratis, se sèlman ke lè w ap ekspòte videyo a, kidonk li ekspòte avèk logo mak la. Men, si w bezwen yon lifetime, si w bezwen videyo a pou lavi, kidonk m kwè w ap peye anviwon 60, si w bezwen lojisyèl la pou lavi, w ap peye sèlman 79 dola, kidonk ke w ap genyen l pou lavi. Tankou mwen menm, mwen, lè m te fèk kòmanse antanke yon jèn pwodusè, yon jèn video maker, filmmaker, kidonk se li menm m te konn itilize nan tout, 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 nan tout sa m ap fè. E li te vrèman itil mwen, kidonk m te peye l, kidonk nan videyo m yo, yo pa gen logo mak. Men ou menm tankou yon debitan, m t ap konseye w pou w mete sa sou laptop ou, ki se Filmora, ale sou Google, jis tape Filmora, kidonk y ap ba w aksè pou download li, e depi la w ap ka kòmanse pwojè w sou li. Kidonk ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pou logo mak la, paske li pa pral vrèman, vrèman parèt twòp, twòp, twòp yon gwo pwoblèm pou li. Men, kidonk, m vle ke nou pa, antanke jèn pwodusè, jèn video maker, filmmaker, nou pa bezwen al download Adobe Premiere Pro kounya, e nou, paske Adobe Premiere Pro e DaVinci, kidonk se lojisyèl sa yo, yo peye chak mwa pou ap peye yo. Kidonk, mwen menm, pou kounya mwen itilize Adobe Premiere Pro, kidonk chak semèn, chak mwa, m kwè m peye Adobe Premiere Pro chak mwa pou m fè videyo sou li. Men, antanke yon debitan, ou pa bezwen al fè yon ekstra depans, paske kòb sa a alavni ou pral bezwen yo, paske ou pral bezwen pou w achte nouvo aparèy, ou pral bezwen pou achte nouvo ekipman. Men pou kounya la, m t ap plis konseye w pou ale pran pou ale pran Premiere, pou ale pran Filmora, Filmora. Kidonk, m kwè gen 2 vèsyon Filmora. Kidonk, m panse m gen film, sou laptop mwen an, m gen Filmora 9, 9 la, oubyen gen Filmora 4. Kidonk, m t ap konseye w ke pou w pran Filmora 4 la ki ap vrèman itil ou nan pwojè w. Kidonk, w ap ka fè tout travay sou li, e sesi pou tranzisyon, pou tranzisyon yo ki vrèman cool ladan l, e ankò lè w ap ekri non yo, kidonk ekriti yo, yo vrèman cool, yo plen update, yo plen, plen update ladan yo, e k ap vrèman itil ou tou. Kidonk nan videyo jodi a la m te vin pale w de Filmora, kidonk m ta swete ke dè jodi a menm nouvo pwodusè mwen yo, nou al download li, mete sou laptop nou epi nou kòmanse travay la. Kidonk swè m pou nou rete kreyatif, kreye, kreye, pa sispann kreye, nenpòt pwojè ki vin nan tèt ou, se mete videyo atè. Pe enpòt sa ki vin nan tèt ou a, jis panse l, tcheke moun e fè videyo. Kidonk, fè YouTube ou bèl e m ta swete tou n ap kòmante, n ap di ok, men kòman YouTube nou kòmanse ap pwogrese e sesi. Tankou jèn an Ayiti yo, gen anpil pwojè nou ka fè, pe enpòt a telefòn nou choute, nou voye l sou laptop la, nou edit li sou Filmora, kote ke ou ka fè repòtaj, ou fè moun bò lakay ou ap pale kòman zòn nan ye, e sitou ou rann tèt ou itil nan kominote bò kote w, bò lakay ou. Kidonk ou ka fè ti dokimantè avèk jèn, nou chita nou pale, nou chita nou pale oubyen nou chita nou pale de pwojè de peyi. Kidonk, M panse sa ap vin nan pwochèn videyo kote ke ou ka ba pou rete pou mete tèt ou, pou kenbe tèt ou vrèman kreyatif. Kidonk ou pa bezwen antre nan lojik tou al fè feyton, al fè prank, al kreye de seri bagay men ou ka itil nan de seri bagay, ou fè de seri dokimantè sou de seri lekòl nan zòn ou, sou rivyè nan zòn ou, sou jaden ankò, sitou ou chita pale avèk de twa agwonomi bò lakay ou kidonk epi ou pote pwojè a sou Filmora epi ou edite l epi ou lage l pe enpòt sou YouTube kote ou lage l la sa k pi enpòtan se jis rete kreyatif kidonk se tout sa m te pote pou nou nan videyo jodi a m ta swete ke nou abòne a chanèl la nou pataje l fè plis moun wè videyo a toujou e kominote royal la mwen renmen nou anpil kidonk kontinye sipòte pwojè a kontinye sipòte mèsi anpil one love.